di w sa, mwen menm, m chonje dantan lekòl mwen. Pa manti non. Monchè, epòk m ap pote bèl mwayèn. M ap pote 8, 9. Se sa m te konn fè lekòl. Tout lekòl te konnen m. Tout lekòl la te konnen m. E kounye a bagay sa yo pa aplike ankò non. Ah! Timoun kounye a pa wè bagay sa yo non, pa wè bèl mwayèn ankò non. M gon ti nonm mwen, m panse sa e kote m li pran. Misye toujou pot bèl mwayèn pou ou? Monchè, sa m panse e kote m li pran. Li poko pot mwayèn non. Men m panse e kote m li pran. Ah ok. Monchè, ou genlè sanble te fò lekòl vre wi, jan w ap esplike m nan la menm. Se bèl mwayèn, bèl mwayèn m te konn pote lekòl mwen menm. Lè m lekòl se tout lekòl la wi. Te sou sa. Ou konnen m. Te sou sa. Bonswa. Bonswa papa. Bonswa pitit mwen. Papa, e tout lekòl la konnen m wi. Madanm, elèv, tout lekòl la konnen m. Se sa. Wè sa, sa w t ap di a e verite monchè. Wi monchè. E kote m ye la? Non, e pa afè bèl mwayèn non papa. Kisa menm? E lòt bagay ou te konn fè lekòl la? Pa gon kote yo mete bwat timoun yo, m pa manje l non.